Sa sa ye? Vin frè. Sa menm sa. Manman w pa la, manman w pa la, a ki moun w ap pale konsa, a ki moun w ap pale konsa, men lwaje nou, men lwaje nou. Ou pa menm fè anyen, ou pa menm fè anyen, ou pa menm fè anyen, jodi a se pa manman w non, jodi a se pa manman w, a ki moun w ap pale konsa? Hein, a ki moun w ap pale konsa? Hein? Pou m pa pran pou m rele w pote dlo ban mwen. Bon, ou te chita bò neve la vre kounye a w vin di m sa. Sa w di a? Mwen menm avè w, kiyès ki fè lòd? Se w k konnen. Se mwen menm ki konnen? Mwen menm ki konnen w di, e pa vre? Men, wè, m gon kesyon menm pou m poze w. Sa w te fè avan? Men non, se nou! Hein? Men, men, non. Men pou pale. Men pou pale! Men pou pale. Ban m met ajenou pou pale. Pa vre? Men. Men pou kale m! Men pou kale m! Men, men pou kale m! Men pou kale m! Pa vre? Mwen kwaze bra m. La, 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 la! Lage bra m sou mwen! Manman e gate l vre. Manman e gate l vre. Manman e gate l vre. Oh! Si tansyon sa pa tchwe m, sik la k tchwe m. Manman m gate l. Gade, wè. Hein? Manman m gate l. Konn sa k pral fèt? M ap mare l, m ap mennen l bay fanmi manman l. Ak manman l, nou p ap ka ba l. Kite m pati. Pa vre? Men sa k ap pase pou le moman la, m kwè gen kèk bagay fòk ou te kapab konnen. Ki bagay sa k gen, m pa konnen anyen. Bon, pitit fi a soti pou deraye sou mwen nan kay la. Ebyen, lè l fè bagay sa yo lakay ou, menm tankou lè nou, lè tankou l sòti lekòl la, m pa kwè pou n sòti non. Men ki jan de konsèy ou pote pou li pandan li lekòl ansanm? Ebyen, konsèy ki ka ede l, kisa m ka di l ki mal? Se bagay ki ka ede l m ka ba li. Piga w di m se konsèy ki ka ede l non. Hello manmi, kòman ou ye? Sòti m ap sòti, m pral kote yo bon. Ah, ou prale kote yo bon? Wi. E di m non, manmi, èske ou te pale ansanm avèk? Manmi, depi se ou menm ki dakò yon bagay, mwen m dakò, li tou dakò. Ah, li dakò. Wi, kounye a se ou k rete la, m al mete w lakay mwen. Ebyen, manmi, mwen pa ka fè anpil rete paske mwen gen tè sa ou ap gade la. Tè sa se konstwi m ap konstwi sou tè a. Oh, tè sa pou ou? Wi, tè sa se pou mwen. Oh, enpòtan, m kontan sa. M sot rele kounye a la pou mwen ka al bagay kèk bagay biznis. Pase ou konnen mwen gen anpil kouklomis, lè dyaspora soti lòt bò konsa, y ap rele, menm dòmi m pa gen tan pou m dòmi. Enpòtan, sa enpòtan. Ebyen, ok, m te byen kontan rankontre w. Ebyen, dakò, manmi. Pa gen pwoblèm, dakò. N ap pale, manmi. Dakò. Oh, Jezi, papa. Pou di e pa anba yon fo dyaspora m pran, Senyè. Dakò nèg la pou pitan m nan, lè m gade se yon dyab m al rankontre pou pitan m nan, Jezi. Lè m kwè kote m ap fini sa pase konsa. M ap al priye sou sa, si Bondye wè se yon bon dyaspora l ye, Bondye ap montre m se yon bon dyaspora l ye. Antouka, li pa gen konfyans. Yo, granmoun sa menm dòmi ban la. Kounya, i jwenn mwen nan lari, i pa konnen te bon dyaspora m ye menm. Pitit e gentan dakò, men pitit sa pi mal toujou. Kounya sa k pi mal la, tè moun yo, m pa konn pou ki moun tè a ye, kounya m tande tè pou. Ala koze mesye, m dyaspora. Se montre fwa la, pou m byen di w, piti ka vin soti la, se yon pannkad li ye wi nan lari a. Chak moun ki wè l ap monte tèt pou l. Pa okipe moun yo tande, gen de jèn gason k ap vin bay koze sou li, se renmen yo renmen paske li pa vle renmen avè yo, fè y ap bay manti sou li. Pa okipe moun k ap ba w manti. Ou gon pitit sou kite moun ap ba w konsèy ke pa bon, ou menm ou la ansanm avèk pitit ou pa konn kisa l ap mennen. Pa okipe moun tande, enben lè w fin jwenn, yo menm y ap rete y ap viv vi yo, ou menm w ap rete san pitit. Gade, ou konn gon pwovèb granmoun yo toujou di. Wè se yonn, tande se de. Aksyon ki pase devan zye m nan, si m byen konprann, menm ou menm w ap lage pitit fi nan nan. Kòman mwen? Non. Wi. Kòman m ap lage pitit? Kòman m ap lage nan tou? Ou konn kòman w ap lage l nan tou? Pase si w se zanmi, gen de kèk bagay, gen de konsèy ke w pa ka pote pou li. M ba li konsèy, si l pa vle pran yo, èske m ka goumen ansanm avè l? M ba li sa k ap bon pou li, si l pa pran yo, sa se li menm ki konn, m pa ka fòse l. Ou konn sa m ap pral fè? Apati de jodi a, pitit mwen an p ap fè yonn nan sa ti zanmi an. Epi si w wè sa, l ap toujou zanmi m, li p ap kite w, paske m pa ba li move konsèy. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, si w wè sa, se travay m ap travay. Ebyen, si w wè sa, l ap toujou zanmi m. Jenès sa yo kounye a se yon pakèt de jeni. Ou pa zanmi avèk pitit fi m. Fò te ka gen konsèy w ap bay pitit fi m. Ou pa bay konsèy. E konsèy w ap ba li, se nan tou w ap lage l. La ou vin sot ou jwenn manman an gen yon sèl konpòtman, pitit la gen yon sèl konpòtman, lè fini zanmi ankò gen yon sèl konpòtman. Bon Jezi, sa pou m fè nan moman sa la? Hein? Sa pou m fè nan moman sa la? Bon, li gen yon sèl chwa ladan l. M ap mare ni zanmi l lan, m ap mare ni manman l, m ap mare ni pitit fi a, m retounen yo nan peyi a. Zanmi an la chache kap li, bon madanm nan li menm la chache kap fanmi an, paske m p ap kapab kontinye nan yon fanmi konsa. M p ap kapab, kite m al lakay. Nou pa ka jwenn youn pou koute. Men lò Ayisyen. Men papa, kote w soti ou menm? M pa vin fè tout nwit lan. Pale men, pale men monchè. Fò m konnen w ap fè. Nèg, si w pa fè, m ap di papa, papa, m ap di papa demwazèl la pou m pran chans pou w kraze bidè. Ah bon? Bon, ann ale, ann ale. Baz! Wè la tè baz! Wè la, wè la, pou m pa di sa, w ap ban m 10 000 dola pou m pa di papa. 10 000 kisa menm? 10 000 dola w ap ban m pou m pa di papa sa. Kounye a pran pòz jas pou ka bay trip pou yo. La fòs soti menm. La fòs soti. Mwen de vre la l ap pran nou la. Tande, èske m te mache avèk kabwèt? Ala pwoteksyon. Jodi a la sa fè 4, 5, 6. Epi lè m fin bay tout ke sa, epi m ap bay kèk zanmi m ap ya. Chak swè nan bay, chak swè nan bay, chak swè. Men, jodi a, m ap kenbe m ap save. Sa li pa vle. Sa li pa vle vini. Genlè di se bèl pap ki bagay yo. Sa li pa vle. E m pa. Oh, jennonm. Kòman ou ye? Kòman nou ye? Mwen pa pi mal. Non, yo, mwen. Mwen pa pi mal. Mwen bò kote w la la. Ah, depi w kole bò kote m, gon bagay ou pote pou mwen la? Non, e se pou sa, m pote anpil bagay. Ay, se la pou w. Monpè a, se ou menm ki manman Fabianca, pa vre? Papa Fabianca? Wi, mwen menm ki papa. Bon. Sa fè kèk mwa la m ap chache w nan zòn nan la menm m pa janm ka jwenn ou. Sa k pase? Bon. E, oubyen tou bon m kòmanse byen. Sa se foto l. A wi. Se foto Fabianca? Wi. Pandan nou te nan fèt, ou sonje fèt ki t ap fèt dèyè, bò lekòl la? Byen, m sonje. Wi. Pandan nou te nan fèt la, kounye a la m te jis rale telefòn nan, m jis fè yon foto. On bèt ki t ap monte. Oh, te manke m pitit la. Sa. Te manke m. Bon, pou dat ou mete m. E pa fòt mwen non, te gen. Ah, ou pa serye non, poukisa w fè m sa? Hein, poukisa w fè m sa? Ou pa konnen. E poko ban m di yon bagay, kisa w vle lè m nan? Non, ou konnen, lari a danje, antouka. Anben, ban m di yon bagay non, fon ti kanpe non. Hein. Sa n ap fè, n ap tou ale pa vre? Ya, mache vini. Nan fon foto epi m ap mache avè l, a di ki ret sou telefòn nan. Men se pa pou yon bagay ki mal, pou anyen, a di m jis pran foto a. Kounye a, gon moun ki di l konsa, m gen foto l sou telefòn mwen. Pandan moun nan di l sa, epi li chache rejwenn mwen. Pandan m ap soti anba, m ap soti, m vin kwaze avèk Exor, yon patnè m zanmi avè l anba. Epi pandan n ap monte, kounye a, m jwenn li di m konsa, e pa ou menm ki Wilky a? M di wi, se mwen menm ki Wilky a. Li tou aji a kalòt, kout pwen, bon m gon mayo m tou pa ka mete ankò. Oh, pitit fi m nan wi. Wi, m tou pa ka mete ankò. Sa pa anyen. Kounye a m di, pa pwoblèm, bagay sa yo. Epi, m chache rejwenn manman l. Avan m te chache rejwenn ou, m chache rejwenn manman l. Ok, ok. Kounye a m te jwenn manman l nan yon jaden ki t ap bay yon ti pye papay anba. Yeah. Wi. Kounye a, lè m vin jwenn manman an, m pale avè l, m di, men kòman, èske sa leve timoun? Oh! Manman an pran m. Manman an leve m pi wo ke pitit la. Li leve m pi wo, pi frape m atè. Fon ti kanpe la, fon ti kanpe. Sètadi ke ou vle fè m konprann, menm jan pitit la reyaji avè w la, se konsa manman an reyaji avè w. Bon, pou byen di w pè a, manman an reyaji pi mal. Pi mal ke sa. Waw. Monchè, nòmalman, se pa ou sèl ki pote nouvèl. Tande. Jwenn plizyè moun ki pote nouvèl. Men monchè, lesansyèl sa pou m byen di w, ou pa t dwe fè foto a. A nenpòt moun ki wè w ap fè foto a, l ap toujou panse yon lòt bagay. Ey, papa demwazèl la ap chèche w, l ap chèche w baz. Pou sa w fè manman bay sa menm? Fanm ou pa ka jwenn? Yo, pa mwen se Jere sa ok. Èske fanm ou pa ka jwenn? Ah, yo fè lòt ti bay sa pou bobo 10 000 dola baz. Mwen ka bout. Lage mouchè. Pou m detann ti mwen. Pase nan bank lan talè. Baz, w ap peye lakay la, silvouplè. Bon, m pa konn sa w men. Kote w rete? Kote w rete? E pa nan lari an, kote w rete? W ap jwenn nan menm kote w te jwenn nan. La m ap jwenn ou? W ap jwenn mwen la. Ok. Chak mwa, chak mwa. A ben, yo. A ben, ok. Kòman chak mwa? Kòman chak mwa? Kòman chak mwa? Chak mwa w ban m 10 000 dola. Yo pa ban m bay di pa dyaspora vre. Fò fè diferans. Fò. Men pa gen pwoblèm. Chak mwa 5 000 dola. Chak. Mwen menm, m ap pran di sa. Kòman chak mwa 5 000 la? Ok, 7 000, 7 000, 7 000. Ok, ok, ok. Men nèg la, bon, m gon ti kouzin nan m anba a, si w konnen, si w konnen w pral fè sa tou, ba l rete. Bon, lè m ap pote ka w pou. Gad yon nèg pa espere, mesye. Nèg ap pran pòz dyaspora yo sot an Frans, ap pale tankou masisi bò katedral Pòtoprens. Mesye! Antouka, an nou de fè. cheri. Sa pase. Sètadi ke si w pa gen okenn rapò avèk pitit fi a, w al tire foto a, li p ap bon. Tande? Li p ap bon. Sètadi ke se sa ki pwoblèm nan. E nòmalman ankò, di m sa w vle, fason manman an reyaji ansanm avè w la, antanke manman timoun nan, li pa t dwe reyaji ansanm avèk ou konsa. Non. Tande? Li pa dwe. Bon, antouka, m pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Mwen pral voye je sou pitit la plis, lè sa gen de kèk bagay pou yo pa rive nan fanmi w. Bon, ok, frè. Di ke pou m byen di w la, bon, m pa kache di w, bon, kòm ou di m ou, patnè sa ou esplike m nan, m vrèman bezwen misye wi. Li menm? Wi. Epi talè la m kite l anba, m kwè yon bèl achte nou bay l anba. Monchè, m byen bezwen misye. Sa k fè m di w m byen bezwen misye, Paske m gon yon negòs m bezwen fè avèk misye. E wè fò m ta wè misye nan jounen an la pou m ta fè negòs ansanm avè l paske m bezwen fè yon sòti. Depi w wè l ou mèt bay nouvèl la pou mwen tande. E depi w wè l ou mèt di kote l ap jwenn mwen, ou wè kote w kite m chita la l ap jwenn mwen. Ou mèt voye l pou mwen tande. Enben pa gen pwoblèm. Kote w jwenn li ou mèt voye l pou mwen. Kote w byen fè a. Dakò pa gen pwoblèm. Alo? Wi. Ou menm ankò? Èske ou menm ankò? Èske ou menm ankò? Èske ou menm ankò? M pa dwe ede w. M pa dwe ede w. Mete men w. Mwen. Mete men w. Delave men w. Fre kò w. Fre kò nou, fre kò nou, mwen ki moun tande. Mete men w baz. Mete men w atè. Mete men w atè. M pa konprann ou. Mande m padon. Mande m padon. Talè. Talè? Fò m ta pale pou mwen. Mete sou kote. Pran kò nou. Pran kò nou men. Pran kò nou men. Pran kò nou. Oh. Fò si m gen zam mwen, m tire misye wi. M pap fè sa ankò. Hey! Egzo? Sa ki la? Ah, gade se sou sou la. Hein? Ah. Ou fin bwè bagay la? E gen, wi, plen. Leve atè a, leve la. Sa m ap fè la? Gade madanm mwen. Kòman? Ah, ou tounen ou gere a, vre? Kòman, kòman? Ou pa lage m atè, nèg. Ah, apa tout bouchon e san nèg. Ah. Depi m ap pale ansanm avè w, ou gen nenpòt 3 mwa m ap pale ansanm avè w, ou pa janm reponn mwen, poukisa? Imajine w, fò w ta santi w wont. Yo pa direktè lekòl la w ye, ou renmen m. Enben bon m di. Bon m elèv ou, direktè lekòl la ou renmen m. Enben bon m poko, ou konnen m poko gen mennaj, se ou m wè m kapab fè vini ansanm avè w. Se poutèt sa m al koze ansanm avè w. Ou direktè lekòl la vrèman, ou konnen m pa gen mennaj. Kòman fè pou mwen bay mennaj? M pa gen mennaj, depi lè m te lekòl la, ou t ap toujou wè mennaj mwen ay lekòl la, l al vizite. Men si w pa gen mennaj, ou gon pwoblèm. Non, ou konnen lè w direktè, ou gon jan pou w ye. M ap panse pou ou. Non, ou pa panse w ap panse sa w ap di m nan, di m jodi a, m konnen kisa m ap fè. M di nou jodi a? Wi, ebyen, vin bò isit pou nou fè ti pale a. Manman m ap fache wi. Manman w pa konnen te lekòl ou ale? Ebyen, manman m konnen lekòl m ale, direktè lekòl la, e sa w vin di m la, ou konn manman m konnen lekòl la m ale. Ou ka konnen, manman w ka konnen e ak direktè lekòl la menm. Ou renmen ou t ap di m wi. E konnen, ou ka pale, ou pa ka rete nan eta sa. Kòman w di si manman m konnen kisa? Wi, si manman w konnen ak direktè lekòl la, manman w ka pa di anyen, men si e ta yon ti vakabon. Men sa k di w pa vakabon? Non, m pa vakabon. Vakabon pa klè nan vizaj ou. Non, non. Depi e direktè lekòl ou ye, ou gon jan pou w ye. Ou konprann? Ou gon jan pou w ye. Bon, m gen 3 mwa m ap pale ansanm avè w, poukisa w pa reponn mwen? E si w gen lòt mennaj, ou pran kòm. Sa kesyon sa poze, m pa fasil pa reponn ou. Non. Paske m ap sot lekòl ansanm avè w, e poutèt sa ou wè m t ap pran moto pou m ale la, ou pran kamyonèt pou m ale, m ale lakay mwen. M gon zanmi m ankò te ka vin dèyè m, wè e poutèt sa m akonpanye l nan wout la, èske m ka pale ansanm avè w? Mwen fè kè w konprann jodi a, m ap di w wi. Men, si w gen lòt madanm, Vle mennaj. M pa konprann. M pa renmen bagay sa. M pa renmen bagay sa pyès. Ebyen, ou di konsa. Ebyen, ok, dakò. M ale. Sèl bagay. W a chanje, ou dakò pou renmen ansanm avè m? Ok, pa gen pwoblèm. Ti fanm nan te sa tout dat m ap tann dyaspora sa di la kounya dòmi gentan pran m nan wè dyaspora non e m tèlman anvi wè dyaspora sa pou m te vin di nou se yon lòt bagay mezanmi si. Kiyès sa? Dyaspora. Dyaspora? Oh. Rantre non, m pa t rantre wi, pòt la pa fèmen non. Eskize m. Bonswa manmi. Bonswa cheri. Kòman ou ye? Mwen byen wi. Ou byen? Wi. Mete fè sa la lòd lè ou pa pa pale. Mwen pa di kilè lòm se di menaj. Mwen menm piti. Demwazèl sa pap fè sa ki bon. Bon ki sa menm m pa konprann. A mwen se pitit bon se. Ay. Demwazèl sa pap fè sa ki bon pitit. Li gen 2 mennaj, yon dyaspora avèk yon lòt nèg, ti frè levanjil la. Kòm ti frè levanjil ki toujou ap pase. Pou l ban m menm mayo l pa vle non pitit. Pa ka met fanm nan fanm ou pran yonn. Gade sa m pral fè. Ey, bon bon, se pou koze pou Ban m. Se telefòn nan renmen li. E m pran chans ou pitit. M pran chans ou wi. Ou wè l pa di anyen. Ou wè se pa manti m ap fè sou li. Si nou 3 zanmi oubyen 2, w ap ba youn. Oh, non nèg mwen te pou mwen gen m pa ka pataje nèg mwen kòman sa. Men do gen. Lè menm si m te gen 4 menm. Ou menm ou se yon sèl moun pou gen 2 mennaj lè fini ou pa ka ban mwen yonn zanmi w epi si w konnen ankò chak tan m jwenn papa l, papa l ap ban m pawòl. Ap banm menas poutèt li. M ap fè sekrè pou li. M ap fè sekrè pou li epi lè fini wè se li l ap fè m sa wi li pa vle ban m nèg la. Oh bon m di w konsa m ap jere w nan lajan dyaspora. M pa bezwen lajan w ap ban mwen nèg la. Ebyen chèche youn piti. Ok pa gen pwoblèm. Lè pa fè konsa. E ban m tou di w sa, ban m tou ba w konsèy. E jèn fi w ye. E zanmi nou ye m pa aksepte pou gen de twa mennaj. Antouka n ale pitit. Pa gen pwoblèm, lè papa l mande m koze kounya la, m ap di papa l sa tout sa w ap fè yo. M ap kase dan. W ap kase dan. Epi bon nèg la ou fini non. Bon, li te la wi, m dòmi gentan pati avè l, m t ap fè ti dòmi. Ah. Fa! Fabinka! Wi mami! M ba l cheri. Bonswa. Bonswa la belle bébé. Pitan m se mesye sa m t ap pale w la de sou a. Kounya la li rantre, li vin pran m lakay la. Se mwen ki te dyaspora. Se vre. Ou gen lè pa pale kreyòl la byen. Non, mwen pa tèlman pale kreyòl la byen paske mwen soti Lafrans.